le fruit de la patience. Ok ti pitit, nan tèt ou, w a poze tèt ou yon sèl kesyon la daprè mwen. Nan ki travay m ye, si w wè sa m p ap travay ak moun. Se ti sa Bondye ban m nan, se li menm, se li menm m ap vann pou m rete. Donk, si w bezwen travay konsa, m p ap gen pwoblèm, nenpòt lè w ta bezwen travay konsa, m ap mete w. Kisa Bondye ba w w ap vann nan? Cheve? Konbyen bagay ou konnen Bondye konn bay? E pa ayisyèn ou ye? M wè w mete w tankou se yon ti egare la. M pa konnen. M pa konnen matant, di m kisa l ye menm, kisa w vann? Ou pa konnen. Non paske marenn mwen te di m konsa, marenn mwen te di m konsa gen anpil moun ki vann, kisa w vann nan? Ou wè jan w ap pale la ti pitit, deja w pral ban m anpil pwoblèm nan lari a. Bouboun ou tifi oh oh. Ou la toujou ti zonbi sa. Ou menm ou toujou vini pou ap entèwòje moun. M pa konnen w, ou toujou la w ap tande sa moun ap di, pwoblèm sa marenn nan m ka fè w la. Ey nan kizin ay fè manje. Ale! Wa di sa w te tande, gade, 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 gade. E ban m di w, kisa ti zonbi sa ye pou ou? Sa menm nou te soti andeyò ansanm. Ey, kòm mwen se ti egare ou ye, ou konn ki konsèy m ap ba w? Pa mete w anba men tifi sa tande, paske m deja se pou y ap konn w la. Si w vle pou l lakay matant, dabò m konn fi sa kiyès li ye deja. Si w vle pou l la pou l pa ba w imilyasyon, se vin jwenn mwen, m ap mete w nan lari a. Dabò m gon bon kliyan pitit, li ka ba w tout sa w bezwen. W ap nan lari a avè m pitit, n ap travay, n ap fè menm djòb. Epi, depi w pa trayi m, w ap mèt zanmi m. Ok, m ap reflechi, m ap ba w repons. Mwen pale pou matant an m pa konnen. M ap ba w repons. Ebyen ok ti egarez, m pral mete w nan lari a ok. N ap pale. Wi ma di w, m ap ba w repons. Ok. Avèk anpil lajan. Ou konnen dènye misyon nou pale avèk bòs lan la, nou sa di dènye misyon an byen pase. Men, yon lòt bagay, bòs la mande pou nou mete plis kran. E pwochèn fwa n ap bezwen plis fanm tou. Jan pa gen pwoblèm mèt la gen sa nan men tout bagay ap jere. Ou kwè sa? Of course. M konte sou ou wi Bit. Pa gen pwoblèm, pa gen cho. M ap vire m pral kote bòs la paske m gen bagay pou m pale ansanm avèk li. Pa gen cho. Pa gen. Ou wè jan w ap pale la ti pitit, deja w pral ban m anpil pwoblèm nan lari a. Bouboun ou tifi oh oh. Li ka ba w tout sa w bezwen. W ap nan lari a avè m pitit, n ap travay, n ap fè menm djòb. Epi, depi w pa trayi m, w ap mèt zanmi m. Ok, m ap reflechi, m ap ba w repons. Mwen pale pou matant an m pa konnen. Pitit fè m sezi. M gentan imajine avèk kisa w panse la. Ou pa fè travay ou. Avèk sa demwazèl la te di nou. Men sonje sa manman papa m te di nou avan nou te vin isit la. Twò prese pa fè jou louvri. W a sonje m te di w sa. Pa pwoblèm w ap pale m la. Al fè travay, paske lè marenn nan vini pi wè w pa fini bagay sa yo, lè pwoblèm ak ou. Al fè travay ou, ban m chans. Ale non! Sonje ankò, twò prese pa fè jou louvri. W a sonje m te di w sa. Se maskòt manman pitit. Nan mizè w ap mouri. Yo, dat sa man, sa k pase menm? E pa fòt mwen non, bòs la. Ou konnen fò m t al kote demwazèl la lòt bò a. Al kote demwazèl la. Yeah. Nan, nan, m pral mennen w nan baz. M pral prezante w ak ti mesye yo nan baz la. E pa cho non, bòs la. Yeah, bro. Mesye, m vin prezante nou demwazèl sa. Apati jodi a, k ap travay avè nou. Ki kote? Ki bò? La. Tande mesye, m ap tande. Kisa m pral tande w la? Gen misyon nou gen pou n fè, nou menm gason nou p ap ka fè yo. Se medam yo k ap gen aksè pou fè yo. E kòmsi, bòs la, sa pou gen misyon gen? Bon, sa, nou konnen oubyen mwen menm ki konnen? M fin pase yon lwa, m fini. Gen misyon ki gen pou l fèt, se medam yo ki ka fèt. E dayè, manzè ka travay. Paske jodi a, manzè pral travay avè nou, n ap fonksyone nòmal. Depi kilè w rekonèt manzè? Mesye, se mwen ki bòs isi a oubyen manman? Dayè, m vin an moun prezante l nan baz la. Ou menm ki bòs la, se vre w ap fè konnen se dèyè w m vini men. Dòdji. Bro, twò an gran. Mesye, m pale deja. Dja bòs la pou zòt. Fin pale tout bagay fini. M fèt mafya, m ap mouri mafya e m p ap janm achte figi. Apre jodi a, demwazèl sa, se mwen k ba nou. Wè sa, m ba ou l. Ou konn sa l vle di? Lò bò isit la, ou konn kòman sa rele? Trayi la, yon fwa. Men, apre jodi a, l avè m, ok? M espere tout moun tande sa k di. Ou bay prensip la depi deyò. Ou konn tout prensip nèt. E dja m pale. Sèl sa, depi l fè yon tenten mwen, m ap fè tèt li son pa la, tande. Bon, m fin pale deja. L ap travay avè nou, nenpòt sa ki gen pou fèt la, tout bagay ok. Ou konnen m pa konn nan tenten frè. Ok? Bon, se a mwen k kòmande, ok? Ale. Sa foli bòs li a papa. Sa bòs li ka fè tèt li. Mwen ka fè tèt misye, okipe l. Sa k fè w cho a la fò frè? Men kwè m. Ede. Si n pa ka met tèt nou ansanm pou n travay ansanm, e nou konnen sa trè byen, gen bagay lan se mwen k fanm ki ka jere l. Met sa byen nan tèt nou. E fanm mwen deja rele deja. Si w gen malè w ap moute tèt ou konsa m ap fè tèt. Desann sa. Poze w tande menn, poze w tande, poze w. Poze w. Twò bonè. Twò bonè, twò bonè. Twò bonè papa. Ya, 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 poze, poze, twò bonè. Netwaye soulye nou mesye yo, mesye yo. Mesi. Mesye, sa k gen la? Sa k pase la? Pale Lady a lè m pale ansanm avè l epi l koute m tande frè. Desann mwen. Si nèg yo pa vle mete prensip sou yo, m ap met prensip. Non, e nouvo ton ye. Tande mesye m ap pale. Fò poze. Bon, sa mwen chèf. Ok? Fò poze Lady. Bon, sa mwen konnen m vin. Pa met sa k pase Lady. Pale avè m. Oh, mesye k met avè m wi. Mesye, sa k pase nou pa sou lòd oubyen nou pa tande sa m te di a byen. M pa tande an kreyòl m te pale avè nou, pa vre? Kòm bon sa mwen kòmande. Sonje m di n sa deja, gen misyon nou pral fè mesye nou pap ka fè l. Fòk nou gen manje avè n. Misyon sa a, gen misyon nou gen pou nou fè. Lady ap pral ba nou sèvis. Pa bliye. Ye bòs la pou zòd. Fin pale tout bagay fini. M swete nou tout len respekte nou. Ou mèt fin fè rès pale ansanm avè l. M pa ta vle fè tèt nou. M gon grenn bal pou ou tande. Pa ouvri sou ou. Mwen piti. M swete w itilize tout pwa yo. Wè fanm sa, ba l respè l paske li ka bay sèvis lan bay. Se pou sa m vin avè l la paske m wè l bon, paske m konnen l ka bay sèvis lè m vin avè l la. E n gen bagay nan men nou, ok? M ap kite nou la. Yeah, yeah. Bon, se pa pitit Manmi Love ap poze a sa.